Nan fen mwa de jen, gen prèske 1 milyon dola, pi presizeman 700 mil dola ki soti ann Ayiti, men mwen menm avè nou, nou pa ka fè tranzaksyon sa a. Pou yon moun ta transfere 10 000 dola ameriken on kou, ou fò w bay yon deklarasyon de provenance de fonds. E enfòmasyon m genyen, se nèg ki nan gwo biznis isit, nèg ki gen makèt, ki pran pretèks, y ap kòmande machandiz lòt bò, voye gwo kòb al bay kriminèl kolonbyen yo. N ap mande pou ke lajistis bay yon delegasyon a dcpj pou al konn ki bank sa yo, ki moun sa yo, ki pwopriyetè makèt, kiyès moun nan sektè prive a ki te asosye l a yon tèl krim. E dènyè preyokipasyon n genyen, se comportement de la classe politique aussi. Nou wè kòmsi m ta di w lanmò Jovenel la se yon benediksyon pou yon pakèt nèg, se tout nèg dèyè pouvwa, paske sa te anba, sa te anpeche yo gen pouvwa. Nou pa santi menm fòs yo te gen pou y ap konbat Jovenel la, omwen yo genyen l pou laverite, paske yo ka prezidan tou yon lè nan vi yo, yo ka asasinen yo. Se menm bagay ki te pase an 2004, yo vini yo kidnape Jean Bertrand Aristide, tout nèg bat bravo paske yo bezwen pouvwa, men sèt brèch li tou ouvri nèt ki vin fè ke yo ka, jodi a yo ka vini yo asasinen yon prezidan. Donk nou ta mande moun k ap fè politik nan peyi yo, si nou aspire pou nou prezidan vre, fò nou gen yon leta pi fò. La recherche de la vérité autour de l'assassinat de Jovenel Moïse dwe yon priyorite pou tout moun k ap fè politik, ki renmen peyi a, pou di ke sa pa dwe janm pase ankò. Priyorite tè frè. Pa egzanp, New York Times te di nan yon premye tan, se yon lis machann dwòg ke mesye yo te vin chèche. Nou menm, nou konvenki ke gen machann dwòg ki finanse bagay sa n te wè a. Men, di ke se yon lis machann dwòg yo vin chèche a, nou konbat li. Dayè, nou wè New York Times pa di bagay konsa ankò. Nan 2 lòt atik ke yo fè, yo di ke se yon koudeta ki te genyen. Se trè byen. Men, de lòt kote, nou wè menm jounal Le Monde, le 10 ki sot pase a la, soti yon atik, li di efektivman, Jovenel Moïse te peye mesye Ricardo Saint-Efus pou te vin ba li yon rapò detaye sou gang ak machann dwòg. Yo te debloke 616 mil ewo, swa 700 mil dola ameriken, gen dè ekspè ki te la. Men, jounal Le Monde sa, atik sa ki ekri pa le journaliste Nicolas Bouxier, li di li wè kòmansman travay la, pa t gen okenn non machann dwòg ak machann zam nan dokiman ki te kòmanse ekri a. Donk nou wè Lafrans di nou yon bagay, Lèzetazini di nou yon bagay. Donk, Y a confusion totale, se sa k fè nou menm, nou pa konnen enterè yo. Pa egzanp, mwen moun ap bat bravo paske Depatman Deta pran yon order pou li mande pou gon yon ankèt detaye sou asasina a. Men nou menm nou di fò n pridan paske lè Kongrè a, eskize m, lè Kongrè a pran yon order, li di pou Depatman Deta fè ankèt sa a, se pa Kongrè a ki pral mennen ankèt la. Ce sont les mêmes structures, pa egzanp, FBI ki releve du ministère de la Justice, ki pral toujou fè ankèt la. Ann ta di, d'aventure, ke Ameriken yo gon bagay pou yo wè nan krim nan, pouvwa egzekitif la, donk yo gen mwayen pou yo kache patisipasyon yo. Se sa k fè nou di ke divèsyon sa a, se pou voye dra a sou yon moun, retire l sou yo. Nous disons, nous réitérons que Toutes les pistes doivent être sur la table. Tout pis jeneralman kèlkonk dwe sou tab la. M tande jounal fransè, menm Ozetazini ap di, gen lè administrasyon Biden nan te jwe yon wòl. Men kiyès moun ki ann Ayiti k ap ankete? Èske n te konn kisa Jovenel Moïse te di le soir du crime avèk des moun de la communauté internationale? Paske l te rele yo, l te pale avè yo. Li te rele yon pakèt pou te pale avè yo. Èske n konnen? Èske gen yon ankèt ki prè oubyen ki sou wout pou detèmine sa?